Ay, se lanmou! Fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Ok. La, mete sa. Ann fè yon ti kouri, kouri, m ap kouri pou pran. Eh, eh, eh. Ok, ok, ok. Ya m bouke. Ay, m pa ka kouri. Wi, m bouke, cheri. Di m non. E kanè a? Kanè a la, cheri. Li la, bebe. Madanm ou sere l pou ou, cheri. Ah, m p ap ba w manti. Ou konnen m renmen w anpil. M renmen w tou, wi, papa. Enhen. Medam mwen yo ap ban m pwoblèm, medam sè mwen yo, m pa okipe yo. Paske nan lanmou pa gen laj. Cheri, depi w renmen m, m renmen w, nenpòt tout moun ta ap pale, kòmsi e tan y ap pèdi. Epi tou, fò w pase kanè a sou non mwen, malgre 30 000 goud. 30 000 goud pa ka achte menm yon bon tenis. Imajine w ka konprann konbe djòl iPhone 13 la vann. Ou wè l pa ka achte l. Ben cheri, m p ap ba ou manti. M te gen yon ti sekrè pou m te di w, m pa t di w li. M gen yon 50 000 goud sere wi la. Ameriken wi. E pa kreyòl non, ameriken cheri. Ou gen yon 50 000 goud. Son kanè. Ok, m gen 50. Oh, oh, sè m cheri. Bonswa sista. Kòman w ye? M pa pi mal. E ou pral la? Lakay ou a m ta prale kounya wi. E sa k pase? Ah, m pa wè May la. M pa wè May Montinwa menm non. M pa konn sa k pase misye menm. E sa m tande yon van di m, e kounya se a yon avè yon granmoun l ap woule kounya. Jan w tande a wi. Hey! Bagay yo di wi. Mwen m pa bay tèt mwen pwoblèm pou li. Bon, se ou menm ki pi gran. Non, m pa bay tèt mwen pwoblèm pou li. Imajine w, li a yon granmoun. Granmoun nan pa gen anyen nan bouda l pou ta di l ap ba l yon viza oubyen l ap achte yon bèl kay ba li, yon machin, li kole la nan bouda granmoun nan. M tande, m bliye wi. M t ap mande enfòmasyon wi lè yo te ban m nouvèl la ki kote yo te di m nan Li t ap pran plezi. Bò Flaga m tande se la yo konn al pran plezi, yo fè womans bagay sa. Mwen m pa janm ka kontre sou li. Men sa di m tande gon van ki di men sa di m tande granmoun nan malad. Granmoun nan malad? Ah, malad ladan tou. Epi, la antere granmoun nan. Anben l pran wi, mwen m pa konn se pou sa manman m ak papa m te kriye l non. La antere granmoun nan. Ou pa ta ka jèn timoun tankou w, w al pran yon moun. Ok, m pa gen pwoblèm non pou l te pran granmoun nan, men li pa gen yon goud nan bouda l. Ou ta di kèk bagay l ap jwenn. Kole la nan bouda granmoun nan. Epi tou m pa kwè Bondye ap kite m kwaze avè l. Mwen li p ap kite m, mwen m p ap kwaze, kòm li pi gran pase m. Si m ta kwaze avè l, m ap pale avè l, li ka ban m kèk souflèt. Men, mwen m pa bezwen kwaze avè l tou. Ou konprann? Li anben, depi l renmen fanm li, mwen pral fè nèg touye w pou Pitit, anben, sa n ap fè? E pi gwo politik ki genyen wi, depi l renmen fanm li, djab, ou pa ka di anyen. Anben, sa n ap fè man? Sèlman, lè fanm nan mouri nan men l, lè sa l ap konnen nou konnen. Anhan, e lè sa. Oubyen si fi sa, tansyon nan ta lage l atè, l ap jigote kounye a, li pral chache wout kay nou atò. Nou p ap di anyen. Ret dousman tande. Anben, sa n ap fè sè? Sa n ap fè, bon, e pa lakay la nou ta prale? Lakay ou a nou ta prale. Anben, ann ale non, bay nou ta pral dèyè matine pita. Anben, ann ale. Sou kanè plis m gen 30 000 goud. On 1000 dola ameriken yo? 50 000, non, 50 000 goud ameriken. Non, pa 50 000 goud ameriken. On 1000 dola ameriken l ap bay 50 000 lè w chanje. Ah, ok. Anben, ok, pa gen pwoblèm. W ap pase yo sou non m. Wi, bon. Ok, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Men cheri, fò nou ta marye, wi. Marye? Ah, pou m marye avè w, fò m ta jwenn rezidans touswit. Wi, m ap ba ou l touswit, monchè. M ap prale. Bon, pa gen anpil kòb. 50 000 goud, 1000 dola. Ah, m gen kote m ka jwenn li, cheri. M gen kote m ka jwenn li. W ap ban m rezidans. Ok, cheri, pa gen pwoblèm, non. Pa gen pwoblèm. Wi, cheri. Apre sa, sa n ap fè la menm? Ah, cheri, cheri, wi. Sa w gen la? Wi, wi, cheri, m pa byen, m pa byen. Sa w gen? M pa byen, cheri. Sa w gen? Tansyon, tansyon. Tansyon? Cheri, cheri. Gad bouda blanch. Kote m ka fè antèman? Menm kote m ka achte sèkèy. Dèyè kanè a la, pa degaje w. Si m te deja konnen, ou pa t rete menm yon bon, yon bon 30 jou pou li menm. Ay, bout, a bouda blanch ou a.